Jodi a, m ta renmen pale avèk nou yon bagay ki trè enpòtan. Ayisyen, reveye, reveye nou. Leve tèt nou, pase se moun espesyal nou ye. Ayisyen yo, tout Ayisyen yo, se Jerizalèm gran papa yo te sòti. Nan 70 AD, sa vle di avan Jezi, aprè Jezi, non, aprè Jezi, AD, te gen yon revelasyon, te gen yon war, yon lagè ki te fèt avèk, lagè sa te fèt avèk Jerizalèm, Israelite, avèk Siryen yo, Women yo. War sa, paske se war sa, Ayisyen yo te soti kite Jerizalèm, yo rantre nan Afrik. Paske nou konnen Jerizalèm se nan Afrik li ye, vrèman. Si nou pa konn sa, fòk nou fè rechèch. Pandansetan, lagè sa a, rezon k fè lagè a, paske Bib lan te pwofesay, di konsa, te ba l pwofesi di si ke pitit Bondye pa t koute lalwa Bondye, Bondye t ap voye yo nan esklav. Gade liv chapit Deuteranami chapit 28, w ap wè verite sa. Epi tou gen anpil liv m ka ba w, m ka ba w reference, referans, men liv sa yo se an anglè yo ekri, tankou Henry Ford, The Protocol by Henry Ford, From Babylon to Timbuktu. M gen anpil lis m ekri de liv ke m ta ba ou. Bon, m pral chèche. M pa t vle fè sa fè anpil pale, men m ta renmen pou nou, si se Ameriken, Ameriken nou ye, Ameriken Ayisyen, or so-called Ameriken Ayisyen, nou ka li liv sa yo. M ap ba w anpil lis. Gen plis liv ke sa, men ou ka eseye gade nan sa yo. Book called The Original of the, I'm sorry, Lost Tribes and the Promised Land. That's one book. The Originals by Ronald Sanders. That's book number 2. Hebrew Heritage of Black Africa, fully documented. That's another book. But I believe that's by Steve Jacob. Family Tree DNA Founder, Data Process, Jew comes from Middle East. That's another article you can look into. Chocolate Matthias de Costa. That's another book. I think that's, well, I may have spelled this. I can find the author for this one. Let's see, what else? There's so many books I can give you. Henry Ford, I already gave you. The Dark Ages of Greece, that's another book. Black in Antiquity, African Preferences in Early Europe, From Babylon to Timbuktu, Who is Esau Edom? That's another book. Shlomo Sand, The Invasion of the Jewish People, that's another book. George Freeman, and that you can find, it's another book. I can give you so many books. The Vatican, The Lemba of a Lost Tribe of Israel in Africa. There's a lot of things you can look into to do a research. Since I don't want to make this video long, that's all the list I will give you for now. Now, so the reason I'm talking to you is because you need to stop. Stop. Ou sipoze sispann fè abòsyon. Retire pitit la nan vant lan pou touye timoun nan paske ou panse ou p ap gen mwayen pou okipe timoun nan oubyen pa gen lajan. Pwoteje nou pa fè bagay konsa silvouplè. Paske se pitit Bondye nou ye. Nou sipoze retounen nan kòmandman Bondye yo pou nou sispann bagay sa pa bon, li pa bon anpil. So, rezon ke m ap fè presentation sa se pou nou ka konprann kijan de moun nou ye, pou nou ka retounen de labib Bondye. Ok. Moun nwa ayisyèn yo, se touye y ap touye pitit yo. Y ap plede touye pitit yo paske anpil nan yo, yo pa konprann valè timoun nan. Paske timoun nan fè nan aksidan, ni mesye a, ni fi an, dakò pou yo fè abòsyon. Men se bon, Bondye peni sa anpil, li pa renmen sa. Ok, an nou kòmanse. Rezon k fè sa, se paske nou bliye tradisyon nou. Gade, lontan lontan te toujou gen madanm paran avèk de paran, Men kounye a, tout moun se fè kouche ansanm, fè pèdi tèt yo. Tankou rezon k fè sa se paske nou sipoze ap koute moun blanch yo. Moun blanch yo, gade kòman y ap touye moun nwa tout jounen, tout lannwit, y ap fè moun nwa rayi tèt yo, moun nwa yo pè, yo pè pou yo pale de bagay, yo pè pou yo fè yon bagay. Demokrat yo menm an Amerika, yo pè pou yo ba, yo pa bay, non, yo pa pè non, yo pa bay black moun yo opòtinite. Tout bagay sa yo ou wè m ekri la, se bagay ki divize nou. Se bagay ki fè nou ap fè abòsyon sa yo. Men moun blanch yo wè y ap pèdi pitit yo, yo pa ka menm fè pitit non. Men fòde nou konprann pouvwa ke lè nou fè timoun nan. Paske si nou pa fè yon timoun ankò, nou p ap gen pouvwa, nou p ap grandi ankò, nou p ap gen yon lòt jenerasyon. So, silvouplè, reject societal pressure. Pa koute televizyon k ap di ou bezwen fanm blanch, paske bèl koulè nwa sa Bondye ba ou a, se yon bagay ki powerful li ye wi, se yon melanin ki nan kò w la, ki pwoteje w nan solèy la. Pa koute yo pou al marye lòt nasyon. Pa koute yo pou al nan fè, Bondye pa t kreye Adam avèk Steve. Bondye se kreye fanm avèk gason, pa gason ak gason. Pa fè endepandans, pa fè di ou twò endepandans, ou pa bezwen gason. Ou konprann mwen? Pa di ke koulè l pi bèl, koulè w pi nwa, nou pa gen diferans non, se tout se moun nwa nou ye, se ayisyen nou ye, se pitit Bondye nou ye, yon moun espesyal nou ye wi. M pa di sa m ap di yo se bagay ki p ap gen anpil pwoblèm. M konnen ke ou ta renmen, ou gen anpil rèv ou ta renmen akonpli, ke ou ta renmen fè, men si ke ou ansent, poukisa se abòsyon w al fè? Timoun nan se timoun Bondye li ye, se yon blessing li ye, se Bondye k ba ou l. Menm lè ou ta renmen fè biznis, ou ta renmen al nan gwo peyi, ou ta renmen vwayaje, poukisa pou w al pran timoun nan, retire timoun nan nan vant ou? Li pa bèl. Fi nwa, li gen anpil bagay li ka panse, li ka panse, oh, mesye a pa vle anyen avè m, li pa vle pale avè m ankò, oubyen m pa gen lajan, m pa gen travay, m pa gen eksperyans pou m leve timoun, oubyen m pa vle pou timoun nan leve nan yon kilti rasis, m pa gen edikasyon, m pa gen sipò, m pè. Poukisa w sipoze pè? Poukisa? M konnen w fè, gen nan nou ki fè aksidan sa, se pa yon aksidan w te vle fè, men se pou w degaje w, pale avèk lòt moun, pran sipò. Ok? Gason yo tou, yo sipoze kòmanse vin fè, vin fò, pou yo kòmanse revele yo, pou yo di konsa, ok, si dam nan ansent, menm lè m pa t plane sa, se pou m pran responsablite. Se pou m pran responsablite. Paske yon moun pa ka ansent li sèl li. Pa gen yon fi nwa oubyen yon ayisyen k ap rantre nan yon klinik ki di, oh, ban m yon pitit, lè fini pou yo di, ok, bon m al fè abòsyon pou m retire pitit lan nan vant mwen. Non, yo pa fè sa. Se ou menm ki te kouche avèk fi an. Se pou w pran responsablite w. Se pou w ede l. Se pou w ede li. Pa gen mantalite esklav sa a, oh, se li ansent kounye a m pral, sa mesye, jenn gason parèy mwen yo pral di m. Oh, m pa pral lekòl ankò paske yo pral pale de mwen, oh, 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 manmzèl te kouche ak lòt moun, m pa konn si se pou mwen li ye. Tout bagay sa yo se bagay ki pa make sense, ki pa enpòtan. Domaj lan te gentan fin fèt. Pran responsablite w. Kanpe kòm yon gason. Pran responsablite w. Ede dam nan. Pa kite l al fè abòsyon. Paske nan abòsyon an, li ka mouri. Li ka mouri. Non sèlman sa, si l fè abòsyon an, li pral regrete sa. Pa kite l fè sa. Ok. Retounen nan, fè yon mwayen pou nou jwenn solisyon. Retounen ann ini ankò, pale, menm lè ke ou pa renmen moun nan ankò, men pran responsablite w, ede l avèk timoun nan. M pa di pou marye avèk li, men pran responsablite w. Sa se yon solisyon li ye. Lè fini, lè w gen chans, silvouplè, li liv la. Gade nan Bib la. Nan chapit Jeremiah 14, 2, li di ke moun yo se moun nwa yo ye. Judah mourning, the gate thereof languish. They are black unto the ground. Look into Job 30:30. These are black people. My skin is black upon me. Look into Revelation 14:1. The people, the Jesus Revelation. Li se yon nèg nwa li ye. Nèg nwa sa lè l vini, l ap vini avèk je wouj li, l ap detwi tout moun ki ap fè abòsyon sa yo, k ap fè move bagay sa yo. Ayisyen pa sipoze fè abòsyon. Paran nou pa t konn fè abòsyon. Sa se bagay moun blanch. Men kounye a moun blanch yo tèlman fè abòsyon tou, moun nwa fè plis abòsyon ke moun blanch. Moun nan Amerika. Nan Amerika, moun nwa yo yo fè 27%, four times the time of fanm blanch la. Kounye a tout peyi yo, kounye a yo kòmanse ap di, oh, yo bezwen pitit, yo pa ka jwenn pitit, paske nasyon yo ap detrimine paske yo pa gen ase timoun pou ede yo. Lè granmoun yo vin granmoun, li pa gen moun pou ede yo ankò, paske yo pa vle fè timoun. Yo pa vle, men moun, fanm nwa, lè Bondye bay beni li, li bay, menm jan ke Izrayèl, Women yo te konn ap fè pitit konsa konsa, se menm jan Ayisyen yo ye tou. So, poukisa ke Bondye ban nou yon timoun nou pa fè abòsyon avèk li? Pa fè sa ankò. Ebyen m pap pale anpil ankò, m ap sispann kite sa la paske m wè li deja rive sou 10 minit. Men silvouplè, voye mesaj sa bay lòt zanmi ou, moun ou konnen, separe li, paske nou sipoze konnen se yon moun espesyal nou ye. M te di w, epi tou, gade lè nou li Bib lan tou, li Acts 13:1. Li Revelation 1:4, 1:14, li di w Jezi gen woolly hair. Woolly hair, se afro hair li ye, tankou sa. Yon ti jan pi coarse, tankou sa. Natirèl, pa perm non. Natural woolly hair, coarse hair. Menm jan avèk cheve moun nwa yo. Lamentation, chapit 5, verse 10. Our skin is black unto us because of the famine. Tout bagay sa yo pale de kòman kò yo nwa. Tout moun yo se moun nwa yo e moun Bib yo. Joel 3, 3 to 14, Daniel 7 to 9, Amos 9 to 7, Jacob 30:30, no, Job 30:30, I give you that already. Okay? Acts 13:1. Tout vè sa yo, li yo pou mwen silvouplè. Paske se moun espesyal nou ye. In the name of Yahushua, Shalom.